Bagay la pral grav wi. Tout Ayisyen k ap viv nan peyi Etazini, oh, rete, sa m ap di konsa? Tout imigran ki twouve yo Ozetazini swete ak tout fòs yo ke se Biden ki ranpòte eleksyon 11 novanm 2024 yo. Yo menm ale pi lwen pou yo di se pa t ap ditou yon move bagay si toutfwa lajistis amerikèn ta deside mete Donald Trump sou kote nan kous la pou koze Kapitòl la. Se pa lach non. Lè n konsidere kantite Ameriken ki pa fè eta sante papi a konfyans, Joe Biden, pou yon dezyèm manda nan tèt Mezon Blanch paske papi a ap plede tonbe, depale, di koze tèt anba, koze kremòl, yo di se pa t ap ditou yon move bagay si toutfwa abit la ta deside ban nou yon kout men. Jan sa deja fèt nan eta Colorado ak Maine, malgre Donald Trump deja fè apèl ak desizyon sa nan Kou Siprèm kote li nome plis pase 4 jij sou 7, se poko move nouvèl sa a non. Jan nou tout konnen l, peyi Meriken gen yon eleksyon ki rele eleksyon primè ke yo òganize pou chwazi kandida pou reprezante pati demokrat yo, yon kandida pou reprezante pati repibliken yo nan eleksyon. Chak pati yo òganize eleksyon primè yo separeman. Nou vle pale de eleksyon primè pou pati demokrat, eleksyon primè pou pati repibliken. Jeneralman, pati ki sou pouvwa a, sa vle di prezidan ki nan Mezon Blanch lan, pati li a dezinye l otomatikman pou reprezante yo nan pwochèn eleksyon yo. Ebyen, move nouvèl la sè ke malgre tout enkilpasyon, tout vye dosye lajistis ki sou do l, Donald Trump ranpòte wo lamen primè repibliken yo nan eta Iowa ak eta New Hampshire. Jan w tande l la, li bat kandida repibliken parèy li tankou Ron DeSantis ak Nikki Haley. Wi, bagay yo pral grav anpil pou imigran si toutfwa mouche sa rive prezidan. Si w te renmen videyo a, ankouraje nou ak yon like epi abòne pou yon lòt pi bèl videyo sou tout sa k ap pase nan peyi Meriken. Se te zanmi pa w, TV 1804, TV 1804.